Ah, man. Ok, alright. Bondye beni tout moun k ap gade videyo sa. Kòman nou ye? Mwen swete, mwen priye ke nou tout anfòm. Ok. Ah, m pa wè kote m ka kòmanse, but m ap kòmanse konsa. Bondye fidèl nan lavi m. Ya, Bondye fidèl nan lavi Sè Lourdes Bichal. Bondye fidèl nan lavi pa m. E mwen reyalize, e pa konnen m pa t konnen l non, mwen te konn sa. E non sèlman m te konnen sa, m te viv sa, m te fè eksperyans ke Bondye renmen m. Labib di ke Bondye renmen tout moun. E li, espesyalman pitit li yo, li renmen yo anpil. Lè m di pitit li, se moun ki fè lapè avè l atravè Jezikri, ki rekonsilye avè li atravè Jezikri. Li renmen moun sa yo anpil. Ok, m konnen anpil nan nou menm te eksperimante yon gwo chit ke mwen te fè pa two lontan la. Oh my God. Ah, that's my personal, you know, experience, I should say. Sa se eksperyans pèsonèl mwen. Sa se, ou kapab di tou, oh, you know, petèt tou, m ka di, anpil nan nou ka ap tande, y ap di, oh, poukisa l vin share bagay sa la, l pa dwe pèsòn esplikasyon. Yeah, you're right. But, God want me to do it. Yeah. God want me to share that testimony. E se rezon sa ki fè ke m ap fè videyo a. M te nan travay jodi a. Depi yè sa kòmanse actually. Depi yè, Sentespri pale avè m, li di m, you have to share your testimony. You have to share it, you have to share it. Ok. So, jan mwen sot di an, nou te gentan konnen deja ki, I mean, anpil nan nou te wè, you know, te viv tout videyo m te konn ap poste, I mean, m kapab di 2, 3 mwa ki sot pase la. Ok. Kijan chit sa kòmanse? Chit sa kòmanse akoz ke mwen te fè yon frekansite. Ki frekansite l te ye? M sonje nan legliz mwen t ap mache an, m jis leve, you know, like, mwen ale, mwen kite legliz la. Mwen kite legliz la san ke m pa t di pastè m anyen. M pa t di, you know, like, bèje legliz la, m jis leve mwen kite li. Epi lè m kite legliz la, you know, te gon peryòd, m pa konn si nan nou te sonje kote ke m te konn ap poste, m ap di, mwen kreye yon gwoup priyè, ou menm ki vle antre nan gwoup priyè la, ekri m, inbox mwen, epi m ap kapab ajoute w nan gwoup priyè la. Bon, gwoup priyè fin fèt, epi vrèman vre, anpil moun te antre nan gwoup priyè sa. E m kapab di w Bondye t ap fè gras. Anpil moun libere. Anpil moun libere, Bondye ap fè gras. And then, apre konbyen mwa, istwa long, m ap eseye fè l kout. Help me, Holy Spirit, please. M ap eseye fè l kout, ok. Apre konbyen mwa, se rete m rete, mwen, like, mwen wè ke, you know, it's like, I mean, se sa l te ye menm, m te vin resevwa yon atak ki te kòmanse pa battle of the mind. Jan anglè a di an, but si m ap di l an kreyòl oubyen fransè, ou konprann combat du pensée. Combat du pensée. Lè èlmi an atake w, lè Satan, le dyab atake w, premye sa l atake, l atake panse w. Li tire panse w sou bagay levanjil, li tire panse w sou bagay Bondye. E pa bliye nan Labib li di, Jezi te kòmande nou, li di antanke pitit Bondye, antanke disip de Jezikri, nou sipoze renouvle may nou, renouvle panse nou, lespri nou chak jou. So, ok, jis pou m ouvè parantèz sa. M te vin resevwa yon, you know, like, I remember that day, lè mwen, I was at work. No, I'm getting from work. M ap soti nan travay. And then pandan m ap kondwi, this right here, like this, my brain, my thought is changing. Panse mwen ap chanje, you know, and that was it. I was out. Se lè sa m vin wè ke bagay legliz pa enterese m ankò. E m te fè yon post de sa. M te di, m te mete yon post sou TikTok avèk Facebook, ke, you know, m pa wè bagay legliz enterese m ankò, kote anpil moun t ap text mwen, t ap di, oh, Sè Loudmi, you know, se konsa mach la ye, men fòk ou kenbe, anpil moun t ap text mwen. Gen moun ki te konprann, gen moun ki te nice, an menm tan tou gen tou ki te, you know, very rude, but that's okay. Ebyen, kijan chit sa te kòmanse? Li te kòmanse, jan mwen sot di an, akoz de yon frekansite mwen te fè. M pa t konprann nan moman ke sa m te fè a se te yon frekansite. M te gen yon ide, wi, men m pa t fin konprann nèt. Paske Labib di l, antanke pitit Bondye, antanke disip de Jezikri, antanke legliz Bondye a, menm nou menm ki se legliz, se pa yon bilding ki se legliz la, men se nou. Nou les chrétiens, nou menm pitit Bondye yo. E lè n ap pran legliz, ministè, e nan ministè 5 don ministeriel yo, nou jwenn pastè, les prophètes, les évangélistes, les docteurs et les apôtres. E m pa bezwen antre nan gwo detay. Sa, kisa m ap di? M pa t tann pou mwen te relache. M pa t tann pou pastè m nan epòk sa. M sonje jan mwen sot di an, se yon frekansite m te fè. Epi m jis, like, m kapab di sa tou, m te kite ògèy mwen mennen m. Yeah, I can say that. M kite ògèy mwen mennen m. M kite ògèy mwen mennen m. Epi, you know, jan mwen sot di an, m fè gwoup de priyè, epi tout bagay prale byen. Ebyen, m pa t, jan mwen sot di an, m pa t, like, fin konprann tout bagay. Se kounya Bondye ap ouvè zye mwen. L ap vin montre m ke, Loudmi, men kote ke èlmi an te jwenn yon twou fèb nan ou menm. Men frekansite ke ou te fè, ki fè ke èlmi an te kapab atake ou. Yeah. Si w pa t fè frekan sa, si w te ret tann lè w, si w pa t kite lògèy moute tèt ou. Sorry, wi. Si w pa t kite lògèy moute tèt ou, lè ke èlmi an te vin atake w la, li pa t ap jwenn ou. E menm si li t ap jwenn ou, li t ap jwenn yon kouvèti ki se pastè w. Li t ap jwenn pastè k sou tèt ou an, e m si e sèten ke menm si ke èlmi an ta atake m, li ta jwenn mwen, li ta jwenn yon twou vid nan mwen, men akoz ke li, kouvèti m sou tèt mwen an, li pa t ap ka fè m anyen. Men nan epòk sa, akoz m te kite, m te gentan kite legliz lan, mwen soti kò m anba kouvèti pastè m. Lè èlmi an ta atake m, li jwenn twou vid lan, li wè m pa gen kouvèti, ebyen, li, atak li a te pote siksè. Atak li a te pote siksè. It wasn't easy, guys. Oh my God. M te pase yon moman ki difisil anpil. Difisil, difisil. Mwen sonje nan epòk ke mwen te resevwa atak sa, m te di li, swa nan yon post oubyen nan yon videyo ke mwen te poste. M te di, m santi atak sa tèlman pwisan, tèlman fò, m pa gen fòs pou m goumen avè l. Men m sonje jou sa m te leve men m anlè, m te nan machin mwen jan ke nou wè m la. M te di Bondye, kòm ou fidèl, kòm ou konn abitye mete m deyò, ebyen m ap kontinye fè w konfyans pou mete m deyò. Exactly, that's what happened. That's what happened. Bondye konn kijan ke l t ap fè bagay yo. E m sonje nan epòk sa te gen yon sister ki te ekri mwen, lè l te wè tout bagay sou social media. Li te ekri m, li di m, Sè Loudmi, men tèl rèv mwen fè pou ou menm. Men tèl rèv mwen fè pou ou menm. Li t ap esplike m, kisa l te wè nan rèv lan, epi li, kote l ap di m li wè ke kòmsi m te kanpe nan yon lakou, m kanpe nan yon lakou, men jan l te wè lakou a, se tankou lakou a gwo, li laj nan lemond antye. M kanpe, epi l wè 3 gwo jèn gason ki miskle, like, yo lage dèyè m, yo tonbe kouri dèyè m. Epi pandan ke y ap kouri dèyè m, y ap kouri dèyè m, epi li di konsa, li esplike m, li di li wè mwen kouri, m kouri, m kouri, m kouri. M tèlman ap kouri, gon kote m rive m bouke, epi pandan ke li wè m ap kouri konsa nan rèv la, li vin wè swa yon kote li wè m antre, epi jèn gason yo pèdi kontwòl mwen, epi l leve nan rèv la. Lè sista a te esplike m rèv sa, m pa t konprann li, m pa t ka konprann kisa l te vle di. So, I was like, okay, thank you. I mean, mèsi kanmenm ou esplike m rèv la, but m pa t konprann. Men Bondye pa t pèmèt pou m te konprann tou, paske fòk mwen te rive kote mwen te sipoze rive a pou m kapab gen temwanyaj sa. Ebyen, jan mwen sot di an, li pa t fasil vrèman. I went through some dark moment. Moman ki nwa. Moman ki nwa, moman ki nwa. And ou konnen nan epòk sa, ki ide k nan tèt mwen, m di, oh! Ah, m ale vre. M pa kwè ap gon tounen pou mwen non, m ale vre. M ale vre. Men, Bondye te gentan gon wout a sòti. Bondye te gentan gon wout a sòti. M sonje ke lè mwen vin retounen, lè mwen vin retounen, you know, te gon pastè, m sonje, m kapab di non l, li te fè yon bon travay, pastè David Charles, li te voye yon videyo, e pa yon videyo non, yon voice record de prèch pou mwen, pa pou mwen non, nan gwoup ke li genyen, epi m te antre nan gwoup la, epi m t ap tande voice record prèch lan. Oh my God. Se jou sa m kapab di, m kòmanse ap santi mwen byen, m kòmanse, like, mind mwen kòmanse ap retounen nan nòmal li. And then, gon lòt sèvitè ankò, yon lòt pastè ki te priye pou mwen, epi m kòmanse santi m ap retounen. Epi lè m kòmanse santi m ap retounen, m vin wè vrèman vre erè m. M vin wè vrèman vre men kote m te ye. E m sonje nan epòk sa, m mete m nan yon kwen. M di, Senyè, oh my God. M sot pase yon moman la, li di wi, si, moman te di anpil, but m kòmanse ap retounen m nan mwen menm. Mwen wè ke pou 3 mwa de, m kapab di, chit la te dire 3 mwa, yeah. Pou 3 mwa de chit sa, lè m ap analize les choses, m ap retounen, I'm like, dang, what the hell did I do? Nan 3 mwa sa, yes, m te konn leve chak jou, m remèsye, m di mèsi Bondye, but pa t gon yon relasyon entim, entim vre. E menm si te gon relasyon entim, kote ke nou konnen kisa ki yon relasyon entim, chak jou w ap kominike avèk Dye, w ap, ou konprann, rete nan volonte l. But relasyon entim, sa se te plis nan yon sans, remèsye w chak jou pou gras ou fè m nan vi an, men pa t gon relasyon entim kote ke nan sans pou m ta sipoze rete nan pozisyon pou m rete. Paske youn nan bagay m vin aprann nan relasyon entim avèk Dye, lè w nan yon relasyon entim avèk Dye, se lè w fè volonte l tout bon. Ou fè volonte l selon jan ke Labib ansenye nou pou nou fè volonte li. So, m sonje nan epòk sa, lè m retounen, m ap antre nan mwen menm, m ap pale avèk Bondye, epi m di, Senyè, m te konn mennen yon vi de jèn, m te konn mennen yon vi de priyè, m te konn mennen yon vi de santifikasyon. But pou 3 mwa sa, m te pèdi l. Pou 3 mwa sa, I was doing me. I was living my own way, my own life. I wanna go back to it. I miss your presence. I miss that life. E m sonje nan jou sa vre, Bondye te tande priyè m. And it happened at the very moment. It happened at the very moment. Pandan ke m te leve men m anlè, m di, Seyè, please, give me the strength just to go back to prayer, go back to fasting, go back to a sanctified life. And I felt in my spirit that God really touched me. M santi sa nan lespri m ke li te touche m jou sa. Nan jou sa, I was spending 5 minutes, 15 minutes, 30 minutes in prayer. But nan 3 mwa de chit sa, m pa t ka fè sa. 3 mwa de chit mwen, priyè m se te 1 minit, se te 2 minit. But jou sa, lè m te priye Bondye, Bondye touche m, li touche lespri m, m te santi gon koneksyon solid. Epi se lè sa, m ap priye, m ap rete nan lapriyè, m ap fokis nan lapriyè, m ap fokis dans le jeûne. Epi, you know, epi delivrans, m kapab di delivrans, I mean, pwosesis delivrans mwen te kòmanse. I mean, li te kòmanse anvan, wi, paske youn nan bagay m aprann, lè Bondye vle fè yon bagay pou ou, l anonse l. Anpil fwa nou pa konprann anons yo, men li te gentan anonse delivrans lan, li te gentan anonse ke, e li te di sister a sa, jan mwen sot di nou an, lè sister a te fè rèv, li wè malgre yo te lage dèyè m, men m vin rive yon kote, yo pa t ka kenbe m, epi li wè m soti yon kote. So, sa vle di ke Bondye te gentan anonse delivrans mwen. Li te gentan anonse atak lan, e li te gentan anonse delivrans lan. So, nan moman de jèn mwen, oh Sentespri. Nan moman de jèn mwen, lè m vin retounen nan jèn, m sonje yon lè pandan m ap jene. Epi m ap jene, m ap di, Bondye, kèlkeswa sa k te anndan m, kèlkeswa, you know, paske m konnen vrèman vre, 3 mwa sa, I was doing my thing. Pòt espirityèl mwen te ouvè. E ou konnen depi pòt espirityalite w ouvè, ou pa kote w ta sipoze a pou w ap sèvi Bondye fidèlman, demon ap atake w. So, m te sensè avèk tèt mwen, m te konnen ke I need that, I need a breakthrough, I need deliverance. And se pou sa m t ap jene. Se pou sa m t ap jene, se pou sa m t ap priye. Epi m sonje yon lè pandan ke m ap jene, epi Bondye reponn mwen, li di m yon pawòl. Li di m konsa, ou gen ògèy nan kè w. M di, what? Li di m, yes. Ou gen ògèy nan kè w, ou gen ògèy nan kè w. M di, dang, God. Li di m, yes, you really do. Do you want to be delivered? I said, yes, I want to be delivered. Epi m sonje li te di m, mete men dwat ou sou kè w. Epi pandan ke m te mete men dwat mwen sou kè m, and then I felt the peace of God, I felt the love of God. M te santi lapè, m te santi lanmou Bondye. M pa sèlman te santi lapè e lanmou l. I felt something just that anger, that pride, just like flew, like vole soti nan kè m. M pa wè kijan m ta eksplike l. Petèt nou menm ki fè eksperyans sa deja, oubyen, I don't know. Like, m pa sèlman te santi lapè an, m pa sèlman te santi lanmou Bondye. Men, m santi ke pride sa, ògèy sa ki te nan kè m nan, like, li rache, li soti. Tèlman te santi l pwisan, dlo te kòmanse ap soti nan zye m, m ap kriye, m t ap remèsye Bondye, m t ap di Bondye mèsi. Mèsi, mèsi, paske ou delivre mwen de ògèy sa ki te nan kè m nan. Mèsi, mèsi. Ok, so, apre yon bon ti tan, Bondye te vin mete sou kè m pou m tounen legliz mwen. Epi lè m te tounen legliz mwen, m sonje nan epòk lè l ap di m, you have to go back to your church. I was like, God, how you want me to go back to my church? M gentan gon istwa, m konnen ki dega k te fèt sou entènèt la, anpil moun te konnen. Kounye a la, ou di m retounen back nan legliz mwen, yo pral gade m mal, pastè m pral gade m mal, li p ap vle resevwa m ankò. And God was like, no, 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 I don't want you to think it like, you know, that way. He's going to be happy to receive you back. L ap kontan pou l resevwa w back. L ap kontan pou li wè w, pou li wè w retounen. And then, m te kontinye ap pale a Bondye, m ap di Bondye, I don't think I can do it. Not only pastor, other people will looking at me. Lòt moun pral gade m, kisa yo pral panse? Oh my God. Jou sa m t ap, I keep going back and forth with God, with the Holy Spirit. He was like, no. Jere koze w, regle koze w. Why you worrying about what people gonna think of you? So, Bondye te ban m fòs vre. M ranmase fòs mwen. Epi yon jou dimanch m leve, m ale legliz. Lè mwen ale legliz, pastè m te kontan wè m, madan pastè te kontan wè m, tout moun nan legliz la te kontan wè mwen. And, yeah. But delivrans lan potko fini, non. Delivrans mwen potko fini. I thought it was done. M panse l te fini. Lè Bondye te fin rache ògèy la nan kè m, nan mwen, m panse m te fini. Men l potko fini. Labib di sa, lè w kite pòt espirityèl lavi w ouvè, demon vin abite nan ou. Demon atake w. E depi demon nan lavi w, pòt la ouvè, l ap rele lòt demon vini. Vini, vini, vin abite nan kò sa. Vin abite. L ap rele gwo demon sa ke m konnen anpil nan nou menm kretyen konnen, lejyon vin abite nan ou. M panse ke delivrans you know, pwosesis lan te fini. Se lè mwen retounen legliz lan. Epi m sonje te nan vèy de nwi, fire night. Pastè a t ap fè delivrans. And demons started to manifest in me. Espri m te nan chanm nan. Yo, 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 yo. Espri m te nan chanm nan ap viv tout sa k t ap pase yo. Pandan ke m atè a. I'm like, oh my God, what? Se apre, Bondye ap vin fè m konprann, m te vle pou viv, m te vle pou konprann, pou ka wè, pou ka konnen kote w te ye. I want you to know, I want you to experience. Like tout demon ki te nan ou, tout demon ki te atake w. Lucifer himself come to attack me. M sonje nan 3 mwa chit lan, oh God. Pandan ke mwen Manhattan. Pandan ke mwen Manhattan, m ap mache, you know, by the sideways, I saw a dragon, guys. Oh my God, you guys will not believe it. Mwen wè yon ti dragon. Nwè, lèd. Oh my God! Li te vè zòn 5 è oubyen 6 è de laprèmidi pandan ke mwen Manhattan, m ap mache bò lari an, epi pandan mwen m ap mache, you know, epi m voye je m atè a, mwen wè yon ti dragon tou nwè. I'm like, what in, wait, wait. Ooh, se apre m ap di, wait, wait, wait. Why did I see a dragon? Nan 3 mwa chit lan, wi. Se apre m ap like, talè, talè, poukisa m wè yon dragon? Am I seeing what I'm seeing? Like, èske se imajinasyon m? What the hell? I mean, why did I saw a dragon? Oh my God. Se apre m ap vin konprann. Yes, that was Lucifer. That was the spirit. That was Satan. But, yon dragon pa janm piti. Nou konn sa, nou konn bèt ki rele dragon an, pa vre? Yon dragon pa janm piti. Menm yon ti bebe dragon pa janm, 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 janm piti. Menm yon ti bebe dragon. But jou sa, m te wè ti bèt la tèlman piti, m te ka kenbe l nan men m. But fòm ni, je l, de zèl li, ke l. Dragon an, nou konn sa k rele dragon, ou menm ki pa konnen, al nan Google, tape dragon, l ap ba w fòm nan, l ap ba w tout bagay. Mwen wè l atè a, but li te nwè. Se apre Sentespri t ap ede m konprann, rezon ki fè ke w te wè ti dragon an piti konsa, se paske ou ta pral delivre, ou ta pral gen viktwa. Ou pa wè w te parèt gwo devan dragon an? Ou pa wè w te parèt gwo devan dragon an? Ti dragon an te piti, ou te ka kenbe l nan men w, sa vle di ke li ta pral piti devan w. Ògèy la t ap soti nan ou menm, paske ògèy pa vyen de Dye, ògèy vyen di dyab. Sa fè tout moun ki ògeye, se Lisifè menm ki abite nan ou menm. Kisa k te lage Lisifè atè sou latè? Lògèy. Oh my God! I saw that little animal. E apre, Bondye t ap vin fè m konprann, ebyen se depi lè sa, espri l te vin abite nan ou menm. Se depi lè sa, espri a te kache nan ou. Yo! Oh my God. Ebyen, Bondye fidèl tande. M kapab di jou nwit, vèy de nwi sa. M al lakay mwen, you know, sèvis lan fini, epi m pran machin mwen, m al lakay mwen. Men m sou wout lan, I'm like, what the hell just happened? Sa k sot pase la? Kisa ki mwen sot viv la? And God was like, you just got delivered. Your deliverance session is complete. Your deliverance session is done. Pa bliye mwen sot di nou, delivrans mwen potko fini. Lè m t ap jene, Bondye te rache lògèy la nan mwen an, m te panse l fini. But no, li te fenk kòmanse. E m sonje lè m fin delivre. God told me now a new season is arriving in your life. Ou gen yon nouvo sezon. M ap ba w yon sezon pou rekòmanse ankò. M ap ba w yon sezon de restorasyon konplè. M ap ba w yon sezon just to go forth. Go. Do not be afraid. The enemy doesn't have power over you. E youn nan bagay, jan mwen sot di nou an, li te vin aprann mwen. Piga w janm fè frekan sa ankò. Ki frekan? Lè w avèk yon pastè, pastè ke m ba w lan, bèje ke m mete sou tèt ou an, pou deplase san otorizasyon l, pou deplase san ke ou pa tann li beni w, pou deplase san ke moun sa pa relache w. Men kote erè w la soti. An verite, m pa t konnen si se la erè a te soti. I thought it was somewhere, something else. But lè Bondye te vin di m sa, I was like, dang. Yeah. Plis rezon ki fè ke mwen fè videyo a, mwen te di l, m ap repete l ankò. M pa t vle pataje l, but the Holy Spirit was like, you have to share it. Rezon, youn nan rezon mwen vle w pataje videyo sa, se paske e pa sèl ou menm ki fè erè la. E pa sèl ou menm. Don't mean, I don't want you to think that it's only you. E pa sèl ou menm ki fè erè a. Anpil kretyen fè l. Anpil lidè fè l. Anpil jèn fè l. Sa k pi bèl ankò, menm nan menm ministè sa ke m ap pèsevere a, Bondye ap ouvè zye m de istwa ke li fè m tande e de bagay tou li menm li vin di m, li vin revele m. Kote l ap di m, se pa sèlman ou menm ki fè erè a. Anpil jèn nan legliz la fè erè la. Anpil moun ou te konnen, ou te konn istwa yo fè erè la. Anpil moun ou te konnen, anpil moun ou te konn istwa yo, anpil moun ou te viv istwa yo avè yo, yo fè erè a. Menm si w wè yo prale, menm jan w ta prale a, menm jan w wè lè w te kite legliz la, ou te ouvè gwoup de priyè la, ou wè m t ap fè gras, moun t ap libere. Ògèy la te still nan ou menm. Enben se menm jan tou gen anpil lidè, anpil moun ou konnen, anpil moun ke w pa konnen. Akoz de erè sa, yo te derespekte yon lidè, yo te derespekte yon pastè, yo pa t tann pou pastè a relache yo. Jan yo te aji kont pastè sa, yo ale, yo ouvè yon pòt sou lavi yo pou ògèy te pran kè yo. Yo pa t chache lapè avèk lidè sa. Y ap viv menm bagay la tou. Ou te mèt wè yo ale. Ou te mèt wè yo ale, yo ale. Sa k fè ministè, sa k fè legliz. Menm jan ou wè w te viv li a. Y ap viv li menm jan tou. Chak moun gen istwa pa yo, chak moun gen fason pa yo. Men yo pral viv li tou. Menm jan ke w wè ou menm, ou rive yon kote m frennen w, m pral frennen yo tou. M pral frennen yo tou. M pral frennen yo akoz ògèy yo. M pral frennen yo akoz yo te derespekte òm de Dye m te mete sou tèt yo a. M pral frennen yo akoz yo pa t tann lè yo. M pral frennen yo akoz yo te manke sajès. Wi, ou te gen onksyon. Wi, ou te gen gras. Men gon bagay ou te manke, lasajès. Lasajès. Ou konn sa k pi mal? I mean, sa ki fè m mal, se lè Bondye ap ouvè zye m. He literally show me people. Moun mwen konnen, moun sa depi yo ouvè bouch yo, sal la gentan ranpli avèk prezans Bondye. And God is showing me, you see her, you see him, anger is inside the heart. Anger is hiding. Oh my God, gad yon levanjil. Anger is hiding inside their spirit. Menm jan ke ògèy te kache nan ou, ou pa t konnen. But akoz senserite w, lè m t ap priye, m te mande Bondye vrèman, you know, whatever ki, kèlkeswa bagay ki nan mwen ki pa bon, get it out of me. E li te vin di m sa. Li te di, yes, you have anger. Konsa l ap montre m moun yo. Moun yo. E m sonje te gon istwa ki te pase devan m vrèman. God is showing me a lot of people. A lot. M di w moun ki lè yo pran mikwo, prezans Bondye, it's like, and God is showing me those people have anger inside them. Se vre yo gen onksyon, se vre yo gen gras, men yo manke sajès. Yo manke sajès. Se vre yo gen onksyon, se vre yo gen gras, men yo manke sajès. Yo derespekte yon lidè. E lè w derespekte yon lidè, se Bondye w derespekte. Lè w derespekte yon lidè, se Bondye menm ki rele l la, ki chwazi l la, ou derespekte. Ou konn youn nan bagay ankò Bondye aprann mwen? Le Sentespri aprann mwen. Li t ap aprann mwen kote li t ap di m, menm si ke ou ta nan yon legliz, pastè ki sou tèt ou a, lidè ki sou tèt ou a, li fon frekansite avè w, li enève sou ou, li ka joure w, li ka di w yon bagay ki pa sa, ou konprann? Li ka fè yon bagay ki pa sa. Menm si ke l ta fè sa, solisyon an se pa kite legliz li. Solisyon an se pa èlmi avè l. Menm si li ta antò wi. E pa ou k antò non. Solisyon an, youn nan bagay mwen wè ki fèt anpil de nos jours, se pran social media. Solisyon se pa pran social media pou li. Men kisa ki solisyon an? Ou rantre nan lapriyè pou bèje sa. Ou rantre nan lapriyè pou pastè sa pou di Bondye, men m wè l ap detounen. Tanpri fè l gras. M sonje te gon pastè ki te ban m mo sajès sa. M kapab site non l paske l te fè yon bon bagay pou mwen. Le pasteur Mackenley Jérôme, yon jèn pastè, te di m, Sè Loudmie, bagay pou pa janm fè. M te konn di l lontan, lontan m te konn di, oh, you know, depi yon lidè fè yon bagay, m pral pote Bondye plent pou ou. Li di m, no, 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 no. Ou pa al pote Bondye plent, ou mande pou Bondye chanje kè l. Ou mande pou Bondye chanje kè l. Ou mande pou Bondye transfòme l. Menm si ke lidè sa ta antò, gon jan w sipoze fè bagay yo. Gon jan w sipoze aji. Ou pa dwe ale san benediksyon l. Ou pa dwe relache san ke l pa mete men sou ou pou l beni w. Si w ale konsa, ou fè bagay yo mal. Malediksyon ap pouswiv ou. Pa bliye m sot di w m te viv, m te viv de yon evènman ki te pase. Epi m sonje ke pandan ke m ap panse de evènman, m ap panse, e mwen k ap panse wi, m ap panse. Epi Sentespri di m konsa, ou sonje tèl sèn ki te pase devan w? M di ya. Li di, moun sa pitit. Hum. Moun sa, e m ap sonje vrèman vre, moun sa derespekte pastè a piblikman. Moun sa te derespekte pastè a piblikman. Piblikman. Sa vle di ke nan asanble a, tout moun ap gade. Tout moun ap swiv sèn nan. T ap swiv sèn nan lè sa, jou sa. Epi lè l fin di m sa, li di m, moun sa ou wè ki te fè frekan an, frekansite an, ou panse ke si ke l ta rele pastè a nan telefòn pou l di pastè a, o pas, eskize m wi, padone m pou sa m te fè a, tout bagay anfòm. Ou panse ke li fè yon bagay oubyen l fè yon move bagay? M te reponn, m di, bon, m panse l fè l bon. Si l rele, l mande padon, l di, nope. Fè tèt ou travay, Loudmi. I know you, you are smart enough, smarter than that. Fè tèt ou travay. Menm si l ta rele pastè a, li ta pote eskiz li, li still pa bon. Poukisa? Paske lè l te derespekte pastè a, li te derespekte pastè a an piblik. Sa vle di ke lè l gen pou l tounen pou l mande padon, se pa pran telefòn pou di pastè padone m, fè m gras. Ou ka fè l tou wi boo, w ap tounen nan piblik la pou mande piblik la padon tou paske w te derespekte homme de Dieu a an piblik. Oh my God, Jesus Christ. Ou te derespekte homme de Dieu sa an piblik. Ou te fè l wont devan moun. Ou te derespekte l devan moun. Menm si ke w ta rele l nan telefòn pou w di l sorry, padone m, fè m gras. Wi m ka fè w gras men ou pa sèlman bezwen gras pitit. Ou bezwen lapè. Ou bezwen sajès. Ou bezwen enpaktasyon de sajès. Ou bezwen yon lapè. Yon relache lapè sou lavi w. Yon gras. Yon nivo de gras pi eleve de sa. Yon nivo de sajès pi eleve de sa. Moun sa se vre m ka fè l gras, m ka tande l, m wè l kòmanse ap chanje. Men sa pa fini la. Sa pa fini la. L sipoze retounen mande piblik la padon paske l te derespekte homme de Dieu a. Lè moun nan fè sa, l a resevwa nivo sajès ke l gen bezwen an. Oh Seyè! Oh papa! Levanjil, toutan n ap chante nou di levanjil ou dous, ou dous, ou pa gen parèy, ou pa gen pa, levanjil mete m sou moun e ou fè m santi bon. Levanjil dous se lè w rete nan volonte Bondye. Levanjil dous se lè w lage w nan men Bondye w ap fè planch nan men l wi. Levanjil pa fin dous vre jan nou panse a tande. Ou konn sa ki bèl? M di w tout lè m ap, Bondye ap, like, l ap, l ap, li di m, li tèlman di m anpil bagay, gen bagay m bliye, m ta sipoze ekri yo yon kote wi. Ou pa konn wè gen de lidè, paske yo konnen yo gen gras, yo gen onksyon, oubyen tou, yo ka gen yon lòt lidè bò kote yo, men youn nan bagay m wè k fèt ankò tou, ou wè moun nan te yon kote, li derespekte yon lidè, l fè tèl bagay, epi l chwazi yon lòt lidè, m te ka di w ki pou kouvri, ki pou kouvri sa l te fè mal la. Oh God! M pa konn ki jan ou menm k ap tande mesaj sa, ou menm k ap gade videyo sa, w ap pran sa m ap di an. Men mwen priye ke Bondye fè w ouvè lespri w pou w konprann. M bay temwanyaj mwen. E m pa t dakò bay li non, sa se lavi pèsonèl mwen. Men m vin reyalize ke lavi pèsonèl mwen, li apatyen avèk Bondye. Lavi pèsonèl mwen, se pou Bondye l ye. E antanke pitit li, antanke sèvant li, si l di m fè yon bagay, se fè l. M pa t vle pataje videyo a. Because I was thinking what you guys gonna think of me. But heck now. He told me to share it, I'ma share it. And I'm sharing it. I'm sharing it. Konba gon jan pou nou fè tout bagay yo, tande. And young people, young people, pawòl sa se pou ou. Pridan, pridan anpil. Pridan anpil avèk sa w ap di, avèk atitid ou. Se yon jèn parèy ou m ye, m se yon jèn fi parèy ou, jèn fi parèy mwen yo. Salmis parèy mwen yo. Adoratris yo, adoratè yo. Pastè, lè lidè ke Bondye plase yo, pwofèt yo, evanjelis yo, apot yo, pridan. Silvouplè, pridan avèk atitid nou. Pridan de sa ke, de menm sa ke n ap panse de yon lidè, de yon pè espirityèl, de yon papa nan lafwa. Pridan tande, pridan de atitid nou. Veye tout ti detay, tout ti bagay. Anpil fwa nou konn di, oh, m pa derespekte yon lidè, m pa sesi, m pa sela. Men jan w gade l, jan w pran l, jan ke w pa valorize l ase. Sa still yon pwoblèm. Youn nan bagay mwen wè k ap fèt kounya la. And I remember yesterday, yeah, yè wi, yè, Sentespri montre m sa. Sentespri montre m sa. Kisa Sentespri montre m? M ap pataje l. Yon moun mwen konnen, jan mwen te di nou an. Oh my God. Moun serye, salmis serye, epi, you know, I went on her page, and then, pandan ke m al nan paj li an, epi m wè l di yon bagay. And God was like, mm. He said, what? He said, wrong. Men de kiyès l ap pale? M sezi lè l di, yes, men de kiyès l ap pale? E jan ke manmzèl ap aji la, pa bon ditou. Li pa bon ditou. E l panse l fin rive, li panse ke tout va bien. Paske l gen sa, li gen wè moun sa, men ni, entèl. Paske entèl ap sipòte l, li panse li fin rive. Oh my God! Jesus! Oh man! M di what? Li di m yes! M di oh Seyè, fè gras. Fè l gras non papa. Paske m konprann li, m te pase wout la tou. Fè l gras. Menm jan ke, you know, ou te revele m de choz ki pa t bon nan mwen, revele l tou de choz ki pa bon nan li. Menm jan ke ou te vin delivre m, al delivre l papa. M ap redi sa ankò, jèn parèy mwen yo pridan. Fè anpil pridans. Tande? Ou pa timoun piti, ou gen lespri de bon konprann. M konnen e m sur e sèten ke ou konprann tout sa m sot di la yo. E menm si ou pa ta konprann, ke Sentespri ede w pou w konprann. O non de Jezi. So, se sa m t ap di. M gentan rive nan 43 minit 50 ya. Anpil tan la. Se sa m t ap di. Se sa m t ap di. Mwen priye ke ou konprann tout sa m sot di la yo. Mwen priye ke ou konprann. Mwen priye ke Sentespri ede w pou w konprann. E mèsi a nou menm, e nan moman sa, nan epòk sa, lè nou te wè chit mwen, nou t ap priye pou mwen, gen nan nou ki te tèks mwen, gen nan nou, e m te santi efè priyè yo, m kapab di sa, gen nan nou ki te konseye m, mèsi. Mèsi. E mèsi tou pou sa ki t ap jije yo, pou sa ki t ap, you know, e ki te pran baton an, ki t ap alime flam nan sou mwen. Mèsi tou. Nou ede m tou. So, se sa. Sèl sa m gen pou m di, Bondye beni nou. Babay.